Bonjou tout moun. Jodi a m vin pale de yon sijè ke m renmen anpil e ki se relasyon ant fi ak gason. E m ap viv an Ayiti. E an Ayiti, nou se yon sosyete monogam. Pa vre? E yon sosyete swadizan kretyèn. Ou konprann? E sa vle di se yon gason, yon fi. Pou fòme yon koup nòmal isit. Ou konprann? Sa vle di ou renmen entèl, tankou mwen menm m renmen yon fanm, epi m file l, oubyen li menm li file m, byen ke isit nou pa gen e koutim sa kote fi file gason. Sa fèt wi, men tankou li parèt isit, li parèt lèd. Which is absurd, nigga. Anyways. E wi, donk se yon fi, yon gason menm. E bon, m eseye relasyon sa yon fwa nan vi m, se It's not for me, bro. I mean, gen de moun, tankou manadjè a, m ap salye manadjè a, Jacques Alain motherfucker for life, nèg lèd san rezon. E misye li menm se yon nèg ki se yon monogam andursi. Misye se nan sa l kwè, tankou l ap jwenn fanm pafè lan, e ki wè tout bagay menm jan avè l, ki panse prèske menm jan avè l, ou konprann, pou yo fè vi yo ansanm, pou yo whatever, like some pussy ass bullshit. Mwen menm, I mean, m pa dakò avè l, men ou konprann se opinyon nèg la. Men mwen menm, jodi an, m ap fè yon ti pale de kijan mwen menm mwen wè bagay yo. Se konsa m santi m anndan m, ok? E mwen menm si m t ap chwazi, m t ap chwazi gen diferan tip de relasyon. Se pa sèl monogami ki egziste, gen poligami, gen yon afè yo rele consensual non-monogamy relationships. M pa konn kijan di tradui l an fransè, sa vle di se bagay ki se pa sèl monogami ki egziste, gen lòt relasyon. Tankou gen de moun ki fè sa yo rele poligami an. E se, bon, m pa konn si se konsa li ye estrikteman, paske m wè se toujou yon sèl gason epi plizyè fi. Mwen menm mwen wè l, mwen menm mwen gen plizyè fi. E ti medam yo tou, yo lib pou gen plizyè gason menn. Konprann? Donk, e nou jis ap viv, paske se konsa m wè nou menn. M wè se, daprè mwen menm, si te gen zafè yon sèl moun, yon sèl gason, yon sèl fi an vre, lè youn rankontre lòt, nou pa t ap janm wè lòt moun baz. Sèl moun sa nou t ap wè. M pa konn si l egziste, men m poko viv li. M konn yon seri de fanm, pakèt fanm ke m renmen amò. I mean, yo pa yon pakèt, but m rankontre yon seri de ti medam ke m renmen amò. Tankou, nou jis pa, kòman m ka di sa? Mwen jis pa wè ke pandan m jwenn moun ke m renmen anpil lan, m wè lòt ti medam yo tou, m wè lòt dèyè ti medam yo menn. Ou konprann? M wè m toujou gen anvi pou lòt ti medam yo e, kòman m ka di sa, gen de moun ki di w ap toujou gen anvi an, men lè w jwenn moun nan w renmen ou p ap al fè l. Mwen menm m toujou anvi al fè l e menm si m konn pa anvi al fè l, li konn, bouboun nan konn vin jwenn mwen man, like, I didn't even try, I didn't even, you know, it's like, se konsa m wè l, m wè l natirèl, ok? E, donk mwen menm, mwen menm mwen wè l gen plizyè fason ou ka fè l. Gen poligami an, jan m di nou an, gen yon afè yo rele poliyamare tou. Se kote yon fi, yon gason, yo chwazi ke se yo menm ki premye amou yo, sa vle di yo relasyon, men yo gen dwa ap trip avèk lòt moun. Konprann jan yo vle. Antan granmoun, paske kò yo se pa yo, yo viv jan yo vle. Answit gen yon relasyon ki rele, e, gen de moun ki swing. Tankou yo fè l, tankou yo marye, yon fi yon gason, se yon sòt de monogami li ye, men lè y ap fè sèks, yo konn al nan yon seri de klèb kote yo plis koup vini, sa vle di fò se koup lan, fò a yo de yo fè l. Epi y ap fè echanj ant de patenè, y ap trip ansanm, ou konprann? Men yo pa dakò pou lòt la soti pou kont li pou l al fè l ou bagay. I'm not sure about that part, pati si lòt yo pa dakò an. But like, m pa fè plis rechèch sou sa, men se konsa li ye. Si yo swing lan, se moun yo marye, gen de lè yo jwenn relasyon seksyèl a yo de a raz, epi yo al nan klèb kote moun fè sa ansanm, tout moun ap fè bagay an menm tan, yon sòt de orgy, epi tout moun ap fè echanj, epi yo fini al lakay yo, y al dòmi byen vag. Donk gen plizyè tip de relasyon men. M pa, I mean, m pa dakò kankou nan sosyete isit, kankou moun yo se sèl. monogami an yo rekonèt. Ou konprann? Li pa fè sans paske tout moun pa menm jan. Tout moun pa bay yo menm jan. Ou konprann? Donk, ann ouvri kad bagay yo men pou nou viv mye. Nou pa oblije ap viv nan manti. Tankou w ap poze w ap di dam nan se sèl li ou renmen. Epi kan l pa la, li vin soti, ou li jwenn w ap gade pòno la, mande w sa w ap fè la, ou vin w ap depale tankou atis Polky. Je voudrais, je le garder. Ann sispann viv nan manti. Se pa tout moun ki dakò ak monogami an, ki santi yo alèz nan sa yo rele monogami an. Ok? E m vle fè moun sa yo ki tankou m yo, dejwe parèy mwen yo, konnen ke gen diferan lòt tip de relasyon ki egziste. Alright? E, donk wè, mwen m wè se konsa m wè l ye, m wè tankou mwen menm, m wè ke chak fi, se tankou fwi, tankou chak fi se yon mango, man. Donk m pral fè vi m, m pral manje, m al devan, m al marye an mango fransik, m fè vi m ap manje mango fransik. Fè vi m ap manje mango fransik. I can't, bruh. Gen mango kòn, baz, gen mango pensik, mango wozali. Yo, tèlman gen mango nan lari a, baz, men lajè bouda yo. I'm just in love with pussy, bro. I mean, chak bouboun se yon bouboun. Menm jan m konnen chak gigit se yon gigit. Ou konprann? Donk, m pa ka limite tèt mwen a yon sèl bouboun, ni m p ap limite bouboun yo a yon sèl gigit. Baz, vi a tèlman kout. Tèlman kout. Donk, m pa wè poukisa n ap limite tèt nou nan yon seri de bagay. Bon, kòm gen de seri de moun, donk relijye yo, pa egzanp, ke yo fè kwè gen yon afè de lanfè ak paradi, bagay sa yo, yon seri de bagay pa sipoze fè. Moun sa yo, I don't know, like, you know, se konsa nou chwazi viv. Sèl bagay, lè nou deside fè bagay sa yo, pa fè anyen an kachèt, kontinye mache nan liy lan, ou konprann? Bagay lan e sa m di, se pa fè, se fè bagay an kachèt la ki nève m, man, ou konprann? Ou renmen koupa tout moun, w ap koupa tout moun. Sa pa gade pèsonn, sa pa gade pèsonn non, bi. Mwen, m anvi koupa tout fanm ki egziste sou tè a, mwen, si yo dakò. Bagay la se si yo dakò epi si yo, ou konprann, mature ase, ou konprann, nou pa nan timoun, nou pa nan zokiki, bagay. Depi lespri w prè, wi, epi w dakò, let's fucking do it, dawg. Fuck lanfè, man. Lanfè se apre la. Bon, se pou la n ap viv, m pa konn sa k vin apre. Pwoblèm mwen gen avèk, e m pa vle antre nan relijyon, men pwoblèm m gen avèk bagay paradi a lanfè sa, pa gen yon moun ki ka pwouve si li egziste non, baz. Chak moun gen yon vizyon de kisa k paradi a nan tèt yo. Mwen, m konn kisa paradi a ye pou mwen? Le moment présent, man. Viv in the moment. You know what I'm saying? Like, pa sousye w de sa k te pase yè, de erè w te fè, ni pa panse pou demen, pou konn sa k ap pase apre lè w fin mouri. Paske m pa konnen, m pa konnen, demen pa egziste, yè pa egziste. It's right now, right the fuck now. Baz, li kòmanse long, kòm entènèt nou lan, m pa vle fè l twò long pou, ou konprann, pran twòp tan pou l load. M ap kite ti sa, n a repale ankò. Se Dejwe, you know what I'm saying? AKA Motherfucker for Life, AKA Fat Black Jesus, AKA Pussy Magnet. E kite ti kòmantè anba videyo a, man, si nou renmen yo. I mean, m vle konn opinyon pa nou, epi ou menm pou nou fè ti deba. Paske se sa l ye, man. Until next time, ti medam yo, silteplè, ban m ti bouboun. Ti mesye, plis masisi t ap fè m du bien. You know? Nou gen pou n pale de lòt bagay sa yo tou. Peace out. Make love, not war. Epi, renmen youn lòt, man.